Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Donk, bebe m yo, m vin avèk yon lòt prank pou nou ankò. Guys, prank sa, se yon prank bon. M pral rele yon kouzin mwen. M pral rele yon kouzin mwen, m pral di l konsa, mwen renmen fi. Hey! M pral di l mwen renmen fi, m pa renmen gason ankò. Mwen vle fè relasyon, mwen vle fè rès vi m avèk fi, m pa nan bay relasyon gason ankò, guys. Mezanmi, guys, nou pataje videyo pou mwen wi, silvouplè, guys. Nou pataje videyo yo, abòne ak chanèl la. Alo? Alo? Kòman w ye la? M pa pi mal non, e ou menm? M anfòm wi. Ou sa w gen la? M pa gen non. Kouche. Ka fè bri. Ok. Yon bagay m rele w pou m di w la wi. Ok, di m non koko. Hein? Di m non, m ap tande w. Sa m pral di w la madanm, m pa konnen, pa jije m non. Pale pou m tande w, sa ka rive m jije w konsa tou m pa jije w konnen. Jan bagay la ye konsa m ap bagay li. Ah. Ey, m pa t janm panse si m t ap rive nan pwen sa ou menm. M tèlman sezi. Sa k pase menm? Ou pa konnen kounya ou menm santi e fi m renmen? Ou serye? Wi. W ap bay blag Adeska? Non, bay serye. Sa w konnen, nan bagay gade bay sou TikTok la, ap gade jan moun yo ap viv la ou menm, m wè m gen santiman pou fi. Non, m ap pale de bagay santiman m avè w ap pale de prank. Li pa la m pitit, li pa la, depi avè m kòmanse ap ba l dan wi menm. E mwen, non m pa swaf dlo non. Non, paske genlè e swaf ou swaf dlo ki fè w di sa. Ou pa konn al gad TikTok, ou pa konn wè gon ti fi sou TikTok la ki rele gran fanm. Samuel ap mal viv. E li m renmen. Li koupe apèl la, ban m eseye rele l ankò. Apa w koupe apèl la? Wi, ann pale non. Oh oh, bon ou pa menm reponn mwen sa m di w la menm. Bon, mezanmi, e sezi ou fè m sezi wi. Kòman w sezi a Nathalie? Premye fwa w konn wè moun gen santiman pou bagay sa yo? Ah non, men m pa t panse sa, m pa t atann a sa de ou. Enben m pa t atann a sa de mwen tou non, e santiman wi k ap manifeste. Men, m pa ta renmen sa, m pa renmen bagay sa oh. Gon ti fi sou TikTok la menn ki rele gran fanm, ti fi sa tèlman epate m menn. Gran fanm? Mhm, li rive sou mwen anpil menn. Enben pa, sa pou fè, fè yon semèn oubyen fè yon mwa w pa al sou TikTok. Oh, ou ta touye m tou. Pitit pa pran sa bagay sa tande. Bon e sam vle Nathalie, m pa vle fè relasyon a gason ankò, m pa vle sa ankò. Sa w di kounya si Samuel ta al tande bagay sa pitit kounya la oh sa Samuel fè w li fè w yon bagay. M jis rete m pa gen santiman pou gason ankò. Mezanmi oh, m pa konprann bagay sa. Genlè yon dyab ki fè w sa. Genlè yon dyab ki Li ka e dyab ki nan tèt ou yo non. Kounya tout bagay nou pran l pou n mete l sou dyab. Ah mezanmi non oh. Ah ou konn kounya banm di w non banm di w fò w kanpe avè m abitid ou toujou kanpe avè m kounya kanpe avè m pou m konn kòman m pral rive sou papa m a bagay sa. Non, m pa nan sa. Retire kò m. Enben m ap zile tèt mwen wi, m ap deperize wi. Ah, e w blag Aneska. Mwen m pa nan bagay sa, mwen men santiman m, mwen m pa konnen. Hey, gad non bagay pitit la al met tèt li. Men fò w kanpe avè m, ou konn kanpe avè m deja nan desizyon m yo, fwa sa ou genlè w ap kanpe avè m wi, dènye fwa w ap kanpe avè m. Non, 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 se yon lòt bagay. M pa renmen l. M pa renmen l vre non. Enben, e santiman wi Nathalie, fò w ka konprann sa, fò w ka konprann e santiman wi. Bon, gade gran fanm nan k vin koze ansanm avè w, ki fè w ap pale konsa? Non, e pa li k vin koze avè m, li pa, e depi lontan m ap swiv li, kòman w konn di bagay sa, kòmsi m te pran l pou crush mwen. Kounya la m santi m ka li, m ka bay santiman m, m livre l santiman an. Kounya sa l di w la? Genlè l di l renmen w tou. Oh anpil, fi sa e mouri l ap mouri pou mwen. Ah ah! Hee, kounya e lè Samuel, e lè Samuel tande la, sa w ap fè a Samuel? Samuel renmen m anpil, l ap aksepte a tout desizyon m pran wi. Depi m ap alèz ladan l, l ap aksepte m. Ah, e pa vre, m pa kwè Samuel bagay madivin wi, ah pitit non. M pa kwè, sa Samuel p ap dakò avè w vre. Woy jezi papa sa fè 2 moun ah. M pa dakò avè w non, ou pa menm bezwen al di papa w sa la menm. Ebyen Nathalie eske nou ka mezanmi e santiman jezi papa kisam ka fè ebyen map touye tèt mwen mwen menm. Ah ki ba wap touye tèt ou, tèt chaje. Bon ou pa konn renmen moun, moun nan kite w, moun nan kite w san w pa fè l anyen èske w pa konn rete? Kounye a w ap vin pran sa menm jan, menm jan ankò jis ou te gen santiman pou yon moun. W ap vin kòmsi pa panse a bagay sa menm, pa pale a gran fanm nan. Ah. Ah, m pa wè sa ah. M pa dakò avè w non. M pa wè non. Ou pa wè telefòn nan? Ou tande, ou serye? M trè serye, ou bèl wi manman. Mèsi. Ay, di ti Maneska, ti Maneska cheri doudou. Kounya la non, ou konnen m pa tap dakò avè w. Wow, wow, ou gentan kanpe dan koko, m pa dakò, m pa dakò. Epi l gentan, Samuel pap dakò non, sa vre l pap dakò. Mèsi sèm. Ay, mèsi anpil wi madanm, m wè ou menm a monchè, mèsi anpil. Dakò. Kounya Nathalie, Tonya, si e te tout bon, ou pa tap janm pale avè m ankò? Mwen menm, èske li fè m sa, si e bat pou nou bat ou, pou nou pou retire bagay sa nan tèt Oh! nou, m bat ou. Ou tande, èske n tande mezanmi, nou tande? Ok, men Bondye fè son prank. Bondye, m pa pran baton, son prank. Lage tim nan, lage tim nan, lage tim nan, Team Aneska. Yes, yes, bizou. M ale, m ap rele w talè. Dakò. Hi guys, mezanmi, ah, an si m ta renmen fi Nathalie pa tap kap avè m. Ebyen guys, sa pou n fè pou mwen mezanmi, kòm abitid, pataje videyo a, like, e kite yon kòmantè, di nou, di ki prank pou m fè, ok, m ap tann nou guys, ok mes amours. Mezanmi silvouplè pataje, pataje videyo yo pou mwen guys, pataje videyo pou mwen, like yo guys. Mezanmi, ou menm ki fenk tonbe sou videyo sa guys, mezanmi abòne ansanm avè m silvouplè sou chanèl mwen an, silvouplè guys, ok. M ap pote plis videyo pou nou. Rete branche pou yon lòt prank, prank. Mezanmi guys, se sèl prank telefòn m ap ka fè. Ok, m poko ka fè prank de fas, men pou le moman e prank telefòn m ap fè. Ok guys.